Ami oditè, oditris Radyo Vizyon Nouvèl e Fòs Entèmedia, nou kontan pou nou avèk ou. Ou menm, chè entènot, s on plezi pou n prezante w edisyon nouvèl sa a ki se Koze Panyòl an Kreyòl. Se yon edisyon nouvèl ki fèt sitou pou ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, ou menm ki gen fanmi w an Repiblik Dominikèn e ou menm tou ki ta anvi al vizite, vin vizite Repiblik Dominikèn. Se yon edisyon nouvèl ki fèt yon manyè pou n kapab mye enfòme Ayisyen oubyen pèp ayisyen an ki twouve l an Repiblik Dominikèn. Nou konnen gen yon pakèt tiktokè, yon pakèt enfliyansè ki bay nenpòt kwa kòm enfòmasyon, men nou la pou n dekripte enfòmasyon an, pou n fè yon rezime tout sa ki di nan près dominikèn nan e tout sa ki di kòm verite pou n fè w konnen sou platfòm sa a. Ou menm ki apèn branche sou platfòm sa a, pa ezite abòne avèk nou, wi, pou w pa rate okenn notifikasyon e lòske nou lage nouvèl videyo nou yo. Gran pwen k ap fè aktyalite a nan kad jounal sa pou semèn sa, se plis pase 15 mil Ayisyen ki deja depòte tèt yo pandan 8 premye mwa nan ane 2025 lan. Se sa DGM ki se Direksyon Jeneral Migrasyon an Repiblik Dominikèn fè konnen. Vandredi ki te 12 septanm ki sot pase la, minis defans dominikèn nan, mesye Carlos Fernández Onofre, te fè on vizit espesyal nan zòn fwontyè a, kote ke li te rankontre avèk sòlda k ap bay sekirite nan fwontyè a, e li di se nan kad pou l te asire bòn kolaborasyon ki genyen ant fòs lame a ak Direksyon Jeneral Migrasyon pou yo pèmèt yo mete lòd e sekirite sou zòn fwontyè yo. Pandan semèn sa a, an Repiblik Dominikèn, presizeman nan zòn Sibao, se plis pase 130 fanmi ki te gen gwo pwoblèm elektrisite akoz gwo van ki t ap soufle ki te andomaje sikui elektrik la nan zòn sila. Nou gen 2 ribrik pou ou menm nan kad emisyon sa pou semèn sa. Premyè ribrik la se Kisa w dwe konnen sou Repiblik Dominikèn e Kisa w dwe konnen sou Ayisyen san papye k ap viv an Repiblik Dominikèn. Gen yon mesaj k ap sikile nan kominote ayisyèn nan an Repiblik Dominikèn ki fè kwè ta sanble nan jou k ap vin la gen dokiman ki pral bay pou migran ayisyen yo. Donk, rete branche pou konnen èske se rimè oubyen se yon verite. Ret branche, n ap retounen touswit jis aprè poz la. Nou retounen aprè poz la, mèsi paske w toujou branche edisyon nouvèl sa ki se Koze Panyòl an Kreyòl. Donk, ou menm ki apèn branche, pa ezite abone avèk paj la, pataje l bay plizyè moun pou ke nouvèl sa, jounal sa rive pi lwen, pi lwen, e se youn nan meyè fason ou kapab ede nou. Si w vle emisyon sa rive pi lwen, gen divès manyè ou kapab sipòte nou. Jan n te di nan tit yo, se plis pase 15 mil Ayisyen ki arive depòte tèt yo volontèman pandan 8 premye mwa ki sot pase la an Repiblik Dominikèn. Selon sa nou kapab li sou sit entènèt Direksyon Jeneral Migrasyon an, yo fè konnen chif egzak la se anviwon 115 461 Ayisyen san papye ki arive depòte tèt yo ki ale nan peyi yo. Selon sa nou kapab li sou sit la, rezilta sa se divès mezi ke DGM mete an plas pou yo anpeche Ayisyen k ap viv ilegal yo viv alèz an Repiblik Dominikèn. Selon DGM ki se Direksyon Jeneral Migrasyon, yo detaye chif yo konsa, an janvye ki sot pase a, sa vle di janvye 2025, se anviwon 14 749 Ayisyen ki depòte tèt yo. An fevriye, se 9 643 Ayisyen ki depòte tèt yo pèsonèlman. An mas, se 12 322 Ayisyen ki depòte tèt yo. An avril, se 12 245 Ayisyen ki depòte tèt yo. Pou mwad me a, se 13 047 Ayisyen ki depòte tèt yo. Pou mwa jen an, se 15 017 Ayisyen ki depòte tèt yo. E pou mwa jiyè a, se 17 852 Ayisyen ki depòte tèt yo. E pou fini, pou mwa out la, se 20 586 Ayisyen ki depòte tèt yo. Se sa Direksyon Jeneral Migrasyon fè konnen. Vandredi ki te 12 septanm ki sot pase la, minis defans Repiblik Dominikèn nan, mesye Carlos Fernandez Onofre, te fè yon vizit nan zòn fwontyè yo ant Repiblik Dominikèn e Ayiti. Bi vizit sa se nan sousi pou asire yon bon jan kolaborasyon ki genyen ant fòs lame dominikèn nan ak Direksyon Jeneral Migrasyon. Nan moman vizit sa, minis Fernandez te akonpanye de kòmandan lame a ki se Jorge Iban Camino Pérez. E tou li te akonpanye direktè an chèf youn nan inite espesyalize ki nan lapolis dominikèn nan ki rele CESFRONT ki se kòmandan José Rodriguez Coste. Se te yon trè long vizit, paske minis defans lan ki se misye Fernandez, li te pase Elias Pin, li pase Capotillo e aprè li te al vizite fwontyè Dahabon nan. Selon minis lan, se yon manyè pou te ka gade nivo preparasyon twoup yo k ap siveye fwontyè yo e ankouraje yo, li te mande yo pou yo rete fèm e fidèl ak travay yo. Selon minis lan, ekip li deja ap travay sou dezyèm faz nan konstriksyon miray sa sou liy fwontalyè ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn nan. N ap raple ke konstriksyon miray sa li te kòmanse nan ane 2022 e se anviwon 164 kilomèt de longè ke mi sa ap mezire sou yon fwontyè ki mezire 380 kilomèt de distans. Tout travay sa yo ap koute Leta dominiken anviwon 37 milyon dola ameriken. N ap pran kout poz, n ap retounen touswit. Nou retounen aprè poz la, mèsi paske w toujou branche Radyo Vizyon Nouvèl e Fòs Entèmedia pou swiv edisyon nouvèl spò la ki rele Koze Panyòl an Kreyòl. Chak semèn pou toujou branche. N ap envite w abòne avèk paj la, pataje l avèk plizyè zanmi w sou plizyè gwoup WhatsApp e Instagram afenke pou tout zanmi, tout kominote ayisyèn nan konnen gon gwo jounal ki la pou pale koze panyòl an kreyòl sa k ap pase Ayisyen anndan Repiblik Dominikèn. Pandan semèn sa, gen gwo pwoblèm elektrisite nan yon zòn yo rele Cibao ki twouve l an Repiblik Dominikèn. Selon sosyete k ap distribiye kouran an Repiblik Dominikèn, sitiyasyon sa arive atenn plis pase 130 mil fanmi ki anba blakawout. Rezon fondamantal la, se paske gen gwo van k ap soufle nan rejyon sa e ki andomaje sikui elektrik yo, anviwon 28 sikui elektrik ki andomaje e ki rann ke 90 pousan nan rejyon an nan blakawout. E responsab yo asire popilasyon an ke byento tout bagay ap retabli, tout moun ap gen kouran yo kòrèkteman. Samdi ki te 13 septanm ki sot pase la, Sant doperasyon dirjans an Repiblik Dominikèn lanse yon alèt vèt sou plizyè zòn anndan peyi a. Rezon an se paske yo prevwa gen gwo lapli ki kapab tonbe, ki kapab fè inondasyon e yo mande moun ki nan zòn sa yo pou yo rete vijilan jiskaske done yo kapab chanje. Zòn sila yo ki afekte oubyen ki konsène pa alèt sa, se Santiago Rodriguez, Santiago, Dahabon, La Vegas, Elias Pin, San Juan e latriye. Otorite dominikèn yo di se pou popilasyon an rete vijilan paske gen posibilite avèk anpil lapli kapab tonbe, sa kapab koz rivyè yo kapab desann ki pral pèmèt ke gen inondasyon nan rejyon sa yo. Gwo dosye k ap fè aktyalite nan semèn sa an Repiblik Dominikèn, se yon pakèt ayisyen k ap di gen gwo chita pale k ap fèt kote ke nan jou k ap vin la otorite dominikèn yo pral bay papye avèk Ayisyen. Èske se vre? Èske se pa vre? Dosye sa jiskaprezan li rete kòm rimè. Rezon an, pa gen on jounal ofisyèl Repiblik Dominikèn ki mansyone pawòl sa. Men, depi me dènye te gen gwo chita pale ki t ap fèt, sitou nou konnen te gen plizyè prezidan, plizyè ansyen prezidan avèk prezidan Luis Abinader ki te chita pale pou yo kapab defini on plan. Paske sektè konstriksyon an ap plenyen, sektè agrikòl la ap plenyen, yo mande pou yo kapab gen moun e menm sektè otelye a ap plenyen tou paske yo bezwen moun ki pou travay nan sektè sa yo. Donk se rezon pou lakèl plizyè prezidan e lòt sektè te chita pale ansanm avèk gouvènman sa oubyen laprezidans pou yo jwenn on manyè yo kapab regilarize Ayisyen sa yo ki san papye an Repiblik Dominikèn. Men, alò, prezidan an te di gen yon komite oubyen yon estrikti li mete an plas ki pral byen chita pale, ki pral byen statye sou kijan oubyen ki fòm yo pral legalize Ayisyen sila e kòman sa dwe fèt. Premyèman, sa yo pale se ke yo prevwa ke yo kapab retounen avèk viza a, men li kapab difisil pou l rive nan kesyon anbasad, yo ka jis fè l sou sit entènèt yo, epi ou menm menm ou fè demann viza a e y ap verifye dosye w, si w kalifye, w ap jwenn viza a. Oubyen dezyèmman, Ayisyen ki la yo, ki nan konstriksyon oubyen ki nan agrikilti e ot, yo pral pèmèt ke ou gen ti kat travay, kote ke pou jwenn ti kat sa, se kote w ap travay la ki pou ba w on papye de travay, avèk li menm ou kapab jwenn dokiman sa. Men jiskaprezan anyen poko di. Pa okipe moun k ap di nou fè tèl tèl bagay e ki ta menm oze al pran kòb nan men nou pou fè nou tann y ap ba nou dokiman, fè anpil pridans paske poko gen anyen ofisyèlman ki sòti nan mitan otorite dominikèn yo sou dosye sila. E prezidan an toujou di sa k fè tout bagay sa yo pa fonksyone se paske peyi Dayiti pa gen stabilite, pa gen dirijan. E te gen yon fwa menm prezidan te menm oze di a kilès li pral pale avèk Ayiti, èske se avèk Lanmò 100 jou oubyen avèk Barbecue. Se sa l te di paske li pa rekonèt gen dirijan anndan peyi Dayiti. Menm si gen dirijan nan nèg CPT yo k al pran swen an Repiblik Dominikèn, genyen k al achte an Repiblik Dominikèn jiskaske yo ta rive menm kenbe yo sou fwontyè Dabon. Donk, se konsa, men prezidan Luis Abinader, li di sa k fè tout sa ki gen pou wè avèk imigrasyon pa rete an plas ant Ayiti e Sendomeng, se paske Ayiti pa gen dirijan, gen twòp enstabilite politik e ensekirite sa k ap ravaje peyi Dayiti a. Donk, ou menm mete w vijilan e a la minit ke ta gen yon repons, ta gen evolisyon nan dosye sa, n ap vin di w sa trè klè nan bon ti mamit. E fè nou konfyans, rete konekte avèk paj sa pou ke lòske desizyon sa mete sou pye oubyen desizyon sa pran pou konn kisa k ap pase. Men sa ki ou bezwen konnen byen, gen gwo chita pale k ap fèt jiskaprezan sou dosye sa. Kijan pou yo legalize Ayisyen ki san papye an Repiblik Dominikèn. Paske sektè agrikòl la ap plenyen, sektè konstriksyon ap plenyen, sektè otelye a ap plenyen, donk prezidan avèk manm gouvènman l yo nan sitiyasyon pou yo reyaji, pou yo pran yon desizyon. E menm plizyè ansyen prezidan tèlke Leonel Fernandez e lòt ankò, yo te chita menm repwoche prezidan sa, yo di l se politik l ap fè avèk dosye migrasyon kont Ayisyen yo. Nan ribrik Sa pou n konnen de Repiblik Dominikèn, jodi a nou vin pale w de lame dominikèn nan. Lame dominikèn nan, li gen anviwon 44 500 sòlda ladan l, konpoze de jèn gason ak jèn fanm. Lame dominikèn nan, li divize an 3 pati, lame terès, lame de lè e lame, sa nou rele lame oubyen maritim nan. Donk, 3 branch sa yo, se yo ki fòme lame dominikèn nan. Pou sèlman lame terès la, gen anviwon 24 000 sòlda ladan l ki konpoze l. Donk, se yon manyè pou yo kapab mete lòd anndan peyi yo. E a raple, lame dominikèn nan se pi gwo lame ki genyen nan zòn Karayib la. Lame de tè la, li konpoze de 24 000 sòlda. Ebyen, pou yo kapab siveye zòn fwontyè a ant Ayiti e Repiblik Dominikèn, gouvènman oubyen Leta dominiken deplwaye anviwon 11 000 sòlda sou tout liy fwontalyè yo pou yo kapab mete lòd nan peyi yo, pou yo kapab sekirize peyi yo. Tande sa byen, 11 000 sòlda sou liy fwontalyè a pou yo kapab presizeman sekirize peyi yo. E sèlman peyi yo, pa gen lòt peyi ladan l ankò. Donk 1 kesyon, tout koukouy klere pou zye w. Nan ribrik Kisa n dwe konnen de Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn? Ebyen, Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, kèlkeswa kote w ye, men sa ou dwe konnen. Premyèman, yon Ayisyen ki ilegal an Repiblik Dominikèn, si l gen byen tankou kay avèk oubyen tè avèk kay, li bezwen konnen li pa asire. A nenpòt kèl moman, Leta dominiken kapab kraze yo e pa gen kote w ka rele Leta sa a. E nou wè sa k ap pase diferan kote, anpil kote an Repiblik Dominikèn, sitou Santiago, gen kote moun yo viktim sa, sitou nan zòn Igwe, nan zòn La Romana, gen anpil Ayisyen ki viktim sa, ki konstwi, ki gen ti tè yo, ki konstwi, apre sa, lame, lapolis vini avèk anjen lou, yo kraze kay moun sa yo. Donk, anpil vijilans ou menm k ap achte byen an Repiblik Dominikèn, depi w pa gen papye, byen w lan avèk tout ou menm, nou trè vilnerab. Dezyèm sa nou dwe konnen de yon Ayisyen ilegal k ap viv an Repiblik Dominikèn, se ke dwa li pa asire, lajistis pa an favè l. Si l gen yon altèkasyon avèk yon Dominiken, an lagan, li gentan viktim paske li pa gen yon dokiman legal, donk lè sa li gen plis chans pou l ta viktim. E menm lè yon Ayisyen gen yon dokiman legal, li bezwen konnen li menm avèk panyòl la, jan yo di an bon kreyòl la, yo pa gen menm dwa e an lagan li fè ke se Ayisyen dwa pa l ipoteke. Twazyèm sa nou bezwen konnen de Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn nan moman sa ki pa gen papye, lapolis dominikèn ap chache Ayisyen sa aktivman pi mal ke lè lapolis ap chache vòlè. Mèsi paske w te pran tan w pou te byen branche emisyon pa w la ki se Jounal Koze Panyòl an Kreyòl. N ap mande w abòne, pataje emisyon sa tout kote afen ke fanmi an kapab gran, gran, gran. E ou menm ki ta vle sipòte emisyon sa, w ap jwenn plizyè fason ou kapab fè sa e n ap kontan pou n kapab toujou prezante w yon bèl imaj konsa. Non pa m se Dejean François, nou kontan pou n te avèk ou nan kad edisyon nouvèl sa pou ou menm ki se Koze Panyòl an Kreyòl. N ap wè lòt semèn pou yon pi bèl nimewo ankò. Babay tout moun. Audio.